konsekans. Darline sa a se pwoblèm. Yeah. Ou menm ki fèk pase sou chèn nan, pa bliye abòne, pataje, kite yon like. Non pa m se Blenda Okap pou ou menm ki pako konnen m. Non m se Blenda Okap. Pa bliye abòne, pataje, kite yon like, kite yon kòmantè. Di m kisa w te wè de videyo a, kisa w te renmen de videyo a. Pa bliye. Jodi an, m pral poze w, Darline, tout ti kesyon ki genyen ki egziste nan li menm. Tout ti kesyon ki egziste lan Darline. M pa bezwen konnen kisa l te ka ye a. M pral poze Darline kesyon. Ok? An gran jan, m ap reponn tout. Tout verite epi aksyon. Ok. Si m poze l kesyon, li pa asepte, li pral fè 4 kout gouyad nan sofa a. San mank, san mank, oh oh, sa se mon choz prefere. Li pral fè 4 kout gouyad nan sofa a. Men si kesyon m poze l la se verite, l ap bwè on vè diven. Ok, nou pral pase avèk videyo a. Darline, w ap kòmanse oswa mwen menm k ap kòmanse? Darline, se dous la k sou nou la. Li k ap kòmanse avan, an premye. Ok, dous la, ou ka kòmanse. Blenda, sa poko janm rive w ke w fè lanmou avèk yon nèg ou pa renmen, san w pa mache pou li, men lanmou an rive pou l fèt ou fè l? Sa poko rive w menm nan lavi w? Ah, mwen wè. Men wi, sa rive m. On fwa. On sèl fwa? On fwa sa te rive m. Hey, pale verite. Wi, verite, m di w verite, yon fwa sa rive m, ou genyen, sa rive m on fwa. E, yeah, m te renmen, on moun te renmen m. On moun te renmen m, e pa t bon lanmou m te fè, m te fè on ti bo, on ti bo, jis ti bo konsa. M te fè, men pa t bon lanmou m te fè. On ti bo mouye, on bo mouye oubyen on teknik mwa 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 mwa? An konsa, mwa. Pa t bo mouye. E pa t bo mouye. Enben kounye a? Kesyon a mwa. Se mwen menm kounye a. E, Darline, sa poko janm rive w, lè w te timoun, lè w te timoun, manman w te mete yon manje sou tab la, ou te foure dwèt ladan l? Bon, m konn vòlè vyann. Sa rive m wi, sa rive m yon fwa. Manman m ap drese yon manje, m apiye sou tab la, guys, manman m ap pale avè m yon sòs kalalou. Li renmen mete tout ti kribich, tout ti fwa, tout ti kè pou pa m. Li mete vyann nan epi mwen menm menm la m pran yon ti bout vyann m met anba menm l ap pale, l ap pale. Disans pou m leve Blenda pou m rale vyann nan manman m leve kounye a m fè kòmsi m ap grate timoun. Verite ok sa rive m. Ok 1 a 1. 1 a 1. Wouy pwoblèm Darline te visye lè l te timoun. Anpil anpil. Oh my God. Vòlè vyann, vòlè manje, menm ji manman m fè m bwè ladan l m met dlo timoun konplete. Se te yon gwo visye total, pa t gen tankou Darline sa menm nan visye. Ok, 1 a 1. Ok, se ta ou. Se ta mwa. E Blenda, sa poko janm rive w pou yon gason vin koze avè w, ou pa renmen l, epi lè w fou lajan, ou pran lajan, epi ou bliye wout sa ou pa janm pase ladan l ankò? Wi, ban m wè konbyen lajan m manje. Ou kwè m konn manje lajan gason? Timoun se yon bon timoun mwen ye. Yon bon timoun. Men, gon bagay timoun, si moun nan ba ou kòb lan, ou pa foure men nan pòch ou pran l, se ba ou l ba ou l, ou inosan, ou inosan, inosan m ye, inosan timoun. Inosan wi. Inosan. Men si se ban mwen l ban mwen l. Sa w wè. Se pa mwen k foure men pran l. Non, depi se m te mèt se moun nan k ba ou l ou manje li kanmenm. Mwen menm m fè sa tout tan wi timoun. Moun nan banm lajan l, mwen pran l, aprè m bliye wout sa. Sa sa vle di vòlè ou kwa? M pa, anben, sa vle di bon moun, ok, bon moun, bon moun, bon moun. Sa poko rive m. Sa poko rive w? Mwen menm sa rive m. M pa ka di manti non. Sa poko rive m. Sa rive m. Manje lajan, yo ban m lajan epi zòn sa, mwen bliye l. Ou mèt ap, w ap vini la, m kraze rak timoun. M kraze rak. Daline, èske w konn fè ti bèf pou mennaj ou san benyen l sot travay li fè ti bèf? Non, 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 sa poko rive m. Sa poko rive m ka. Pa m kite m pale. Men depi nan prent koze a m gentan wè l pa bon, sa poko rive m, li pap janm rive m. Oh, ou pa, oh men Daline ou pa renmen. Mwen renmen. Tankou mennaj ou pa benyen epi ranm, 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 oh. Non, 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 jamè, jamè dans ma vie. Sa poko rive m, li pap janm rive m. Mennaj pa benyen, pa sesi. Oh non, non, non. Sa poko rive w? Non. Li rive w Blenda? Non, m poko rive nan pwen sa. Kesyon a toi. Kesyon a moi maintenant. Ok Blenda. Sa poko janm rive w ke ou twouve yon gason sou wout ou ke ki renmen w, renmen w, renmen w, ap depanse pou ou, ba w tout sa l vle, ou menm ou pa vle, ou pa sou sa yo ba w pil lajan, ou di mwen menm m pa bezwen gason sa, m pa bezwen gason sa, e nan fon kè w ou ta pran lajan. Sa poko rive w? Non, mwen menm non. Depi m pa renmen moun nan, m pa renmen anyen l tou. Si w ban mwen m ap pran l. Men tankou, paske m konn jwenn sa, m konn jwenn gason ki renmen m. L ap ban mwen kòb m pa vle, epi l te pase lakay mwen, l kite kòb la sou tab la. Sa e vrè, vrè, vrè. Li kite, li te ka t ap pale ansanm avè m konsa. Li ka t ap pale ansanm avè m konsa, epi l ofri m kòb la, m di non, m pa vle, non mèsi, m pa vle. Epi l met kòb la la, bon, depi kòb la ale, w ale w kite l la, c'est à moi. M pran l, m pa bezwen konnen. Men se pa mwen menm ki tankou m ap manje lajan gason m pa bezwen. Mwen non. Ok. Kounye a se pou ou. Darline, sa poko janm rive w ou dòmi, lè w leve w jwenn tout kilòt ou mouye avèk pise? Non. Pise non. Tankou ou dòmi epi w te reve w t ap fè yon rèv w ap pipi. Ah wi. Wa si se sa kesyon se pa pipi. Se pa pipi se pa se pa pipi guys. Sa se de choz diferan. Men non, depi ou mouye avèk pipi, se menm pipi a, ou te dòmi w ap fè yon rèv, epi ou jwenn ou mouye avèk pipi, se menm pipi a, pa gen diferans. Pou mwen menm pa gen diferans, se menm pipi a. Sa poko rive w? Pipi non, sa poko rive m. Si se yon lòt choz, kòm ou di pipi, mwen menm pipi non. Pa konn leve w jwenn kilòt ou mouye? Non, sanm pa fè pyès rèv m t ap fè anyen non. W ap fè ou fè yon rèv wè w bese yon kote w ap pipi. Si m fè yon rèv, m fè kòmsi m ap pipi yon kote, m pa pipi, m pa kilòt mwen pa mouye non, m pipi sou kabann nan nèt. Ah men se sa ou pipi nan kabann? Ou pipi nan kabann alò? Alò ou pipi nan kabann? M genyen. M genyen. Se pa kesyon, se pa konsa kesyon an ta vle di. Se kesyon l ye, se kòmsa. Mezanmi timoun, èske Blenda genyen m la? Èske Blenda genyen m? Tout pipi gade. Ou dòmi ou reve w ap pipi lè w gade w wè kilòt ou mouye avèk pipi. Men se pa kilòt, reve pipi kilòt mouye avèk reve pipi nan kabann. Mezanmi ede m non, èske se menm bagay la li ye? Men se nan kabann ou kouche. Oh, enben ok, pa de pwoblèm, li genyen m, Blenda genyen Darline. Yeah, se nan kabann ou kouche. Depi ou kouche nan kabann nan se menm pipi an, pa gen 2 ni 3, se menm pipi an. E kounya sa pou Darline fè la? Bwè chanpay, bwè diven an? An men m gen yon, si w deside bwè diven, bwè diven pou sou. Ok, kesyon a toi. Ok, kesyon a mwen. Kounya m pral kraze kann kès Blenda. Paske l ap ban m yon seri kesyon la. Aprè l ap di m se konsa, se konsa pou m te reponn yo. Li vle pase sou mwen, mwen m pral pase sou li. Arèt la. E Blenda, sa poko janm rive w nan lavi ke ou reve w ap fè lanmou, ou wè bagay la dous, fè lanmou, fè lanmou, fè lanmou nan dòmi, apre lè w leve pou sote, pou pase men w, ou konnen se yon gason ki t ap foubi w la epoutan pa gason? Ayayay, chak fwa sa rive m, sitou si w tap dò, si te anvan w te kouche w tap panse avèk yon nèg dous ou, yon mennaj ou menm pitit, chak fwa sa rive m, chak fwa timoun, oh, kou w di sa sèlman epi m santi kè m vle eklate, kè m vle eklate, sa chak fwa sa rive m. Kè w ap santi bip bip blenda. Ou kwè se bon bagay sa guys timoun lè w wè wap reve wap foubi wap flanbe. Ok Darline Kesyon a ou menm Darline Darline sa poko janm rive w mari zanmi w koz avè w? Oh sa rive m toutan Toutan lotrejou la gen youn ki di m li fè rèv sou mwen timoun lè m mande l ki rèv li fè si m pa konn bwè byè m di l m pa konn bwè byè m di pale m rèv la ou l reve l ap bwè byè avè m e bon jan zanmi m se mari l kisa nou ka konprann nan bagay sa guys mwen m oblije di l konsa ban m kòb la m al bwè byè a li pa ban mwen non se mwen ki te pou al bwè byè avè l. Sa rive m tout tan, Darline. E Blenda, tout tan, tout tan. Sa se veritab pwoblèm. M pa konprann anyen. Ok, sa vle di ke sa rive w tout tan. Ou poko janm poze m yon kesyon la menm pou pèdi nan bra menm. Poze kesyon. An ou vle m pèdi? Pèdi m nan bra. Pou m pèdi w. Brenda, sa poko janm rive w nan lavi menm, ke ou renmen avèk yon gason ou poko janm al nan anyen avèk li e jan w wè l la ou santi li gen yon ti peni, epi lè w rive ou yon sèl manchèt pou leve kouri? Sa poko rive. Sa poko rive m. Paske E pa tankou e gwo peni an bezwen, se gason an. M pa renmen gason. Lè moun nan gen gwosè manchèt la. Ou gen lè renmen gason ki gen gwo devan, m pa renmen gason pou gwo devan. Si m renmen moun nan, m renmen moun nan pou moun ke l ye a, pou kè. Se pa kè pa amou m renmen tankou, m pa renmen pou gwo manchèt, ti manchèt m pa renmen. M pa renmen pou sa. Si m renmen, jis renmen m renmen. Ok, question à toi. Darline. Sa poko janm rive w pou yon fi koze avè w? Oh! M gen 3 fi nan lavi m k ap koze avè m tout tan. Zanmi m yo a wi timoun, yo chita y ap koze. Yo pa vle m pale avèk lòt moun. Telefòn mwen sone se pwoblèm. E se fanm yo ye. Sa rive tout tan. Tout tan. Tout tan sa rive. M oblije bloke yo m pa pale avè yo ankò. Sa rive tout tan. Wi. Ok, se kesyon a toi. Question à moi. Brenda, sa poko janm rive w nan lavi ke. Hey guys! M pa bliye kesyon m pral lage l. Sa poko janm rive w nan lavi pou yon mennaj sè w koze avè w? Oswa nèg la anvan l te renmen avèk sè m, li te koze avè m oswa pandan l. Non, pandan yon sè w gen yon mennaj pou nèg sa vin sou do pye w sa poko rive w nan lavi? Mm sa poko rive m. Mm. Ok. Si anvan sè m nan te renmen avè l oswa li fin renmen avèk sè m nan, Li poko, li pa rive, li pa rive sou mwen. Li pa ka rive sou mwen. Non, se pandan l avèk li a, epi li wè w tou, li pale bagay, se sa. Kesyon a mwa, a twa, now. Darline, sa poko janm rive w pandan w ap fè lanmou avèk mari w pete bwèt bwèt? Darline pete bwèt bwèt. Non timoun. Yo fè m kote, m tande lè yon moun ap fè lanmou avèk moun, fanm nan pete se se tchoun nan, bouboun nan jan yo di l la, m pa konnen kòman nou nou pwononse mo a. Ou pete bwèt. Ki desere. Oubyen m pa konprann jan sa soti men m tande sa soti tout tan nan bouch moun ke y ap fè lanmou e bouboun nan pete. Eske se reyalite? Timoun mwen pa konnen sa pa konn rive m. Bouboun pete. Mezanmi se la nou tap mete fen avèk videyo a. N ap bwè yon ti chanpay. N ap bwè yon ti chanpay, yon ti diven kanmenm. Pou nou ka mete fen avèk videyo a. Pou nou mete fen avèk videyo a. Timoun, si nou di m sa konn. Si sa konn rive nou guys, m pa konnen. Na dim kòman sa ye, si se nan mouda sa fèt menm oubyen si se nan choun nan, mwen menm sa poko rive m pa konnen. M panse Darline te konn pete, l di l pa konn pete men Ok. Nou bwè ti.